Jodi a, nou gen yon lekti pou ou, se nan Matye 10, vèsè premye. Nou pral esplike w kijan Bondye li menm li t ap pale avèk disip li yo pou l te ba yo fonksyon ke yo merite. Matye 10, vèsè premye, Jezi rele 12 disip li yo, li ba yo pouvwa pou yo chache move lespri ak pouvwa pou geri tout kalite maladi ak enfimite. Bondye bay disip li yo pouvwa pou yo chase maladi avèk tout enfimite. Se jis m vin la avè w, sa vle di, si nou menm nou chèche volonte Bondye, Bondye ap ban nou volonte pa nou pou nou preche, pou nou geri tout kalite maladi. Men an premyeman, gen krentif pou Bondye, menm jan li menm li renmen nou an. Nou sipoze renmen Bondye menm jan nou renmen pwòp tèt pa nou. Si nou renmen tèt pa nou anvan. Non, se Bondye pou nou renmen an premye, paske Bondye li menm se la lavi a chita. Nou gen yon lekti pou ou ankò, se nan 2 Korentyen, vèsè 12. 2 Korentyen, vèsè 12 a 7 a 8. Nou pral li pou ou. Kisa l di? 2 Korentyen vèsè 12, 7 a 8 la. Malgre sa pou, mwen, li di, malgre sa, pou lògèy pa fè m gonfle avèk kalite bèl revelasyon sa yo. Mwen resevwa yon bann yon kalite maladi nan kò m k ap fè m soufri, ou ta di yon zanj Satan voye maltrete m pou anpeche m gen lògèy. Bondye ap pale la, li di konsa ke lè ou gen ògèy nan kè w, li pa bon pou ou pou gen ògèy. Yon moun ki gen ògèy maten, midi, swa, oubyen moun nan renmen fache souvan, sa vrèman, vrèman enkwayab paske yon moun k ap sèvi Bondye, ou pa sipoze fache. Yon moun ki gen ògèy, e sa l di la, nan 2 Korentyen 12, vèsè 7 a 9, 7 a 9, yon moun ki gen ògèy, e kòmsi yon moun Satan ap enpeche, paske yon moun ki gen ògèy, ou pa ka sèvi Bondye jan ta dwe sèvi l la, paske yon moun ki gen ògèy, ki renmen fache tanzantan, pa ka sèvi Bondye. Fòk li priye anpil, fòk li mande Bondye, fòk li mande Bondye anpil favè, anpil konprann, e pou l li Labib tou osi. Se sa. An nou fikse je nou sou Bondye. Vèsè 8, vèsè 9 la, li di, vèsè 9 la di, chak fwa pou l wete li sou mwen, tande, hein, chak fwa li reponn mwen, se favè m ase ou bezwen. Paske lè ou fèb, se lè sa a moun wè pouvwa mwen. Pouvwa mwen nan ou. Se poutèt sa, fon kè m mwen pito pale sou feblès mwen, pou pouvwa Kris la ka mete m anba zèl li. Nan vèsè 9 la, Bondye ap pale, li di konsa ke a chak fwa yon moun bezwen l, se lè sa yo wè pouvwa li. 2 Korentyen, vèsè 12, 7 a 9. Vèsè 9 la di, se lè yon moun gen pwoblèm, li konnen Bondye gen pouvwa, e l pa ta sipoze konsa vrèman. Sa grav anpil. Se lè yon moun angaje, se lè moun nan gen pwoblèm, li konnen gen Bondye. Waw, sa vrèman tris, hein? Ebre 12, vèsè 13. Ebre 12, vèsè 13. Ebre 12, vèsè 13 la, mache kote ki plat pou pye k ap bwete a pa foule pi plis, okontrè pou l ka geri. Ebre 12, Ebre 12, vèsè 13, Bondye di konsa, mache kote ki plat pou pye ki foule a, pou pye ki foule a ka geri.